Li livre yon pitit madanm li. Dam a nwa sa se madanm lan. Nèg ki ansan an se bòpè a. Li tèlman bat tifi a. Kòman pase cheri? Li tèlman bat tifi a, li touye tifi a. Kounye a pèp la, pèp la nan Dèlma 30. E misye t ap sove, pèp la sène misye, yo mare l, yo minote l, yo rele lapolis pou vin pran l. Pou vin pran yo, pou al avè l. Yo touye tifi a. Bòpè a tèlman bat tifi a, tèlman bat tifi a move kou. Tèlman bat tifi a move kou, tifi a bay san nan nen. Tifi a bay nan bouboun, tifi a bay san. Ok, tifi a mouri. Misye touye tifi a. E bòpè a touye tifi a, kounye a pèp la, misye vini pou sove pèp la, kenbe l. Yo minote misye, yo mare ni manman an, paske manman an konn aksepte misye ap bat tifi a. Yo mare tou lè de. Misye touye tifi a la. Se konsa sa ye dirèkteman e nan Dèlma 30 nan moman an. Se konsa sa ye. Misye sezi l ap depale, misye panse pèp la t ap kite l ale. Malerezman pèp la gentan kouri dèyè misye, yo pran misye.